Nan sans sa, gen moun, gen plizyè sondaj ki fèt sou entènèt la, yo wè tandans lan, gen anpil moun ki mande pou komisè gouvènman kòm prezidan, yo wè w kòm prezidan. Kisa w ap reponn a pawòl k ap pale sa yo? M pa gen plan sa, e gen de rezon. Ou pa gen plan pou vin prezidan? Non, m pa gen plan sa. E si popilasyon an enpoze l? Si popilasyon an vin chache m, m p ap di popilasyon an non. Ah, ou p ap di non? Non, m p ap di non. Paske m renmen peyi m. Donk si gen eleksyon yo vin chache w kòm prezidan ou pa ka refize. Paske se yo. Yo, men jamè m p ap pot tèt mwen ale. Pou ou menm pou kont ou p ap janm al enskri kòm kandida a la prezidans. Jamè, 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 jamè. M pa gen plan sa, m pa gen rèv sa. Mwen pou peyi a bon, pou dyaspora m yo ka antre nan peyi a vin envesti. Men admeton, bon, pandan w di si pèp la fè l la, w ap dakò. Admeton w vin sa fèt, Muscadin prezidan de la République. Kòman w wè tèt ou kòm prezidan? Non, men lè sa m ap konpòte m an chèf. Kòman w wè tèt ou kòm prezidan? M ap konpòte m an chèf. Fas a sistèm ke, sistèm nan jan l ye la, jan w t ap dekri l kòm komisè a, gen de bagay ou konnen, ou viv, ou wè yo, yon sistèm ki mons, ki gwo nèg, rive manje Jovenel, prezidan Jovenel Moïse nan jan l bagay la, bagay la gaye a. Jovenel manje tèt li. Sa se kòman m pral prezidan de la République pou nèg oze kanpe yo di, Se dènye 18 novanm komisè e prezidan ap jwenn. Bon, Jovenel ki manje tèt li? Wi. Se sa w di la wi? Oh oh. Bon, m defann nèg kanpe nan peyi a la, nan gran sid peyi a la, pou w di Muscadin p ap wè premye janvye k ap vini an.